pou m ka ofri yo tou ankadreman nan lòt eleman enpòtan nan lavi yo, ki se espesyalman edikasyon avèk lasante. Donk, spò pa te janm yon objektif final pou mwen, men byen yon objektif ki pou ede m ofri ankadreman sa, sitou nan direksyon edikasyon, ale lekòl, etsetera. Se tou sa ki te pòte m a fonde an 1996 Klèb Banzai, yon klèb volebòl, ki te yon mwayen pou mwen pou òganize dè aktivite espòtif ki kadre byen avèk objektif mwen te mete nan vi m. Konsa, Banzai, ane sa ap gen 28 an degzistans, e se yon klèb kanmenm ki te manifeste bèl pèfòmans pandan lèzane, ki te gen de monte, de desann, se pa toujou tout anfòm, men kanmenm nou kapab gade avèk satisfaksyon tout sa ki te ka fèt nan kad.